Bonswa tout moun, kòman nou ye? Donk m ap envite nou al gade yon trè trè bèl pwojè ki disponib menm sou chanèl sa menm w ap gade videyo a, ki titre Revanche de ma famille. Ebyen nou retounen ankò pou bèl analiz sou Lutte pour notre amour. E se pou le moman Yvertha li menm ki t ap travay lakay Black G ansanm avèk Marlande ki vini, ki vin touche kòb travay li. Sa gen kèk tan kote ke li vin touche. Se pou le moman, Black G ansanm avèk Marlande k ap pale. Black G padone Marlande, men Black G sèmante pou l pa padone sè Marlande lan, ki se Chamaël, ki arive vyole tout sa Black G genyen, ki pran kòb Black G, li pran kay Black G, e li vann yo. Se pou le moman, Yvertha li menm ki t ap travay anndan an, ki ap fè moun yo egzijans pou yo peye l kòb travay li yo. Ebyen, nan difikilte Black G ye la, yon Black G ki te toujou ap monte kò l, yon Black G ki te toujou fè moun wè ke li gen kòb. E Maïka avèk Mario ki te fè yon ti kanpe, yo t ap fè yon rale mennen vini sou fason vi yo te ye depi oparavan. Mario di Maïka, li menm, se li menm ki te kenbe Maïka ki fè Maïka pa t antre nan yon seri de bagay. Ou konnen 2 moun sa yo, yo pa janm ka fin alèz. Men san pou otan, Maïka renmen Mario anpil. Mario tou, li renmen Maïka anpil. Li pa ta vle ke kèlkeswa bagay lan rive. Se pou sa, Mario te kenbe tay, Mario te pito pa dòmi, jis pou l ka veye Maïka ansanm avèk JP. Jis pou l ka veye pou yon bagay pa rive antre yo. Donk, Mario antanke ti frè Maïka, li rete time l ap veye Maïka pandan ke pastè pa la. Ebyen, pastè vini, pastè vin a kòb, Bondye leve pastè atè a. Se pou m di w, nan lavi, pasyans se pi gwo bagay yon moun te kapab genyen. Sajès tou, se pi gwo bagay yon moun te kapab genyen. Ebyen, jounen jodi a, malgre difikilte, malgre sa pastè rankontre nan lavi l, malgre tout bagay Teyodò rankontre, men, li pa t dewoute, li te kenbe sèl chemen an ki se Bondye. Ebyen, jounen jodi a, Bondye pase avèk li. Bondye ap pase avè w, men fò w gen pasyans. Ebyen, se la, Maïka t ap pale ansanm avèk Mario. Maïka t ap fè ti rale mennen vini pou l di, nou pral byen viv. L ap di Mario tou, èske w wè pafwa pasyans enpòtan nan lavi? Jounen jodi a, si m te fè yon seri de bagay, m pa t ap rejwi konsa, m te ka regrèt sa m te fè a. Ebyen, Mario, li te pran le plezi tou pou l te pale ansanm avèk Maïka. Ebyen, se pou le moman, pastè vin parèt, pastè ki te fè yon pakèt tan, li pa janm wè pitit li, li pa janm wè Mario. Ebyen, li te fè yon parèt, li te vin dèyè yo lakay moun ke yo te ye a. Tou tris, pastè parèt, li t ap pale ansanm avèk Mario, avèk Maïka. Ebyen, se pou le moman, pandan tou le twa moun yo ap pale, moun ki te bay Maïka aksè, moun ki te bay Maïka ti kote pou l loje kò l la, li vin parèt pou l pale ansanm avèk yo. Yon Black G ki te toujou ap imilye moun ki pa gen jounen jodi a pou se la l pran. Kote menm moun ki t ap travay lakay li, li pa ka rive peye. Se pou m di w, ou menm k ap gade seri sa, k ap gade analiz sa, fòk ou pran leson. Pafwa, se pa paske w posede yon bagay yon lòt moun pa ka posede l pou w pa gade l tankou moun tou. Se pa paske tou ou wè ke ou gen lajan, yon moun pa gen lajan pou gade moun sa mal. Ebyen, jounen jodi a, lavi bay Black G yon leson. Yon leson ki make Black G pou tout vi l. Kote ke Yvertha li menm ap egzije yo. Ebyen, se pou la, Marlande li menm ki santi sa son wont, ki pa vle ke an kèlke sòt moun ki nan zòn nan tande, li te tou pwofite di Yvertha, l ap jwenn kòb la nan jou k ap vini yo. Malgre Yvertha pa t ka ret tann, paske Yvertha gen moun andeyò. Paske w konnen, majorite moun sa yo, yo toujou gen ti fanmi y ap ede. Donk Yvertha li menm, li di pa fè l mache anpil. Dans le cas contraire, bagay yo ka difisil, ni pou Black G, ni pou Marlande. Paske li bezwen kòb la. Ebyen Marlande te pale avè l avèk cha, avèk pou pa gade l tankou moun tou. Se pa paske tou, ou wè ke ou gen lajan, yon moun pa gen lajan, pou gade moun sa mal. Ebyen, jounen jodi a, lavi bay Black G yon leson. Yon leson ki make Black G pou tout vi l. Kote ke Yvertha li menm ap egzije yo. Ebyen, se pou la, Marlande li menm ki santi sa son wont, ki pa vle ke an kèlke sòt moun ki nan zòn nan tande, li te tou pwofite di Yvertha, l ap jwenn kòb la nan jou k ap vini yo. Malgre Yvertha pa t ka ret tann, paske Yvertha gen moun andeyò. Paske w konnen, majorite moun sa yo, yo toujou gen ti fanmi y ap ede. Donk Yvertha li menm, li di pa fè l mache anpil. Dans le cas contraire, bagay yo ka difisil, ni pou Black G, ni pou Marlande. Paske li bezwen kòb la. Ebyen Marlande te pale avè l avèk cha, avèk. Pastè li menm ki te pwofite pran le swen pou l te remèsye Mia pou si bèl travay sa a. Pou l te remèsye Mia paske Mia te kenbe time ansanm avèk ni Mario ni Maïka. Li pa t kite yo nan lari, li te kenbe yo. Ebyen, se pou le moman pastè ap pale ansanm avèk Mia. Li di Mia mèsi anpil. Mèsi pou sa w fè pou timoun yo paske jounen jodi a yo te ka mouri. Jounen jodi a yo te ka tonbe nan sa k pa sa. E malgre tout difikilte, ou te pran yo, malgre ou pa konnen yo, ou te pran yo mete lakay ou. Se pou m di w, chak fwa yon moun fè w yon bagay, chak fwa yon moun fè byen pou ou, pa janm bliye remèsye l. Se pi gwo bagay pou kenbe nan lavi w, ki se remèsiman, paske li enpòtan anpil. Gratitid se pi gwo bagay yon moun te kapab genyen lakay ou. Lè w gen gratitid, ou jwenn èd, lè w gen gratitid tou, ou pa bliye sa moun fè pou ou. Men se pou le moman pastè te pran le plezi pou l te remèsye Mia. Li te fè Mia kado yon ti kòb. Malgre difikilte, Mia te montre pastè ke li pa t fè sa pou lajan. Men, piske pas genyen, sa pa yon pwoblèm pou l ta pataje ansanm avèk Mia. Nan pale pale, Pas te di Mia, mèsi anpil. Mwen ba w kòb la, pa panse se pou sa mwen ba ou l. Mwen, ou merite plis ke sa. Sa w fè a m pa gen kòb pou m ta ka peye w. Men, pran l. Silvouplè pa fè m wont. Men se pou le moman, Mia li menm li te pran kòb lan. Malgre anpil difikilte li te pran l, epi li te remèsye Pas tou. Vini pou yo ale. Ebyen ok. Mèsi anpil deja. Mèsi anpil. Donk timoun al chèche malèt nou pou nou kapab ale. N ap oblije ale. Mario, E pa libere n ap libere. Dakò manman. Mario al dèyè malèt yo pou nou ka ale. Mwen menm tou m ap sonje anpil. Men n ap vin wè w, pa bezwen. Maïka, an nou bay yo. Ou p ap sonje madam nan, w ap vin di sa. Pou sa l. Fon ti pale avè l pas. Fon ti pale avè l. Pa al twò lwen non. Maïka, Maïka vin ale. Ah wi, mèsi anpil chè madam. Ankò. Paske sa w fè pou mwen an, se sèl Bondye nan syèl la k konnen l. E m si e sèten, Bondye ap rekonpanse w pou sa w fè. Dakò, mesye Théodore. Mwen menm tou m kontan jès la paske w chache jwenn timoun yo. Wi, timoun yo se kè m. M pa t ap pa chache jwenn avèk yo. Se sa k fè m kite misyon an, mwen vin jwenn timoun yo. Se paske yo te manke m anpil. Dakò, mesye Théodore. Basyen li menm, aprè tout sa ki pase, aprè tout mal Basyen fè, Basyen ki te bon zanmi Black G, ebyen li tap manje anndan kay Black G, Black G pat janm konnen. Ebyen lè Black G te konn bagay sa, Sezisman te tiye Black G. Sezisman te pran Black G, paske li pat janm panse Basyen te ka fè l yon bagay konsa. Ebyen Basyen li menm ki santi ke lap rejwi, paske jounen jodi a, li jwenn li jwenn yon kòb redi. Li te fè Chamaël, li te mete Chamaël nan lavi l, li te montre Chamaël l avè l, men se kòb li t ap pran. Se pou m di w, pa met kwè ke w ap fè yon moun mal jodi a, gon lòt moun ka fè w menm bagay la. Chamaël te pran le plezi nan pran tout sa Black G genyen, enben jounen jodi a, Bassin li menm, li pran tout sa Chamaël te pran nan men Black G yo. Sa vle di, menm jan. San pa bliye, tout lè Bassin te ansanm avèk Chamaël la, li te gen bon madanm ni. Li te gon vrè vi l ap viv. Ebyen, gen moun pafwa zanmi m wè ki nan lavi w, pafwa yo gon lòt vi andeyò de vi sa. Pafwa, sa y ap montre w la se pa li vrèman. Pafwa yo gen moun pa yo deja. Men pa kont, yo itilize w swa pou yo pran w bagay, swa pou yo pase w nan betiz. Ebyen, apre moun yo fin pale, Pas fin remèsye Mia, li te tou fè Maïka ale ansanm avèk Mario pou al pran ti batrankan yo genyen, pou al pran ti rad yo yo te rete. Ebyen, lè w ap gade Mario ansanm avèk Maïka k ap sot dèyè rad, ka grav. Yo pa gen rad pou yo mete, e sesi, rad yo se nan sachè ke yo te ye. Ebyen, nan difikilte, Maïka te ki te gon sandal, li te vle ale a sandal la. Men Mario, ou konn kòman Mario ye. Mario te oblije pran sandal la men Maïka pou l te depoze l, pou Maïka fè zèv. Ebyen, se pou le moman, Maïka vini ansanm avèk tout Mario pa sezi paske li pa t panse ke rad timoun yo te nan sachè. Li pa t panse tou, rad sa a, se konsa yo te ye. Ebyen, se la, jan timoun yo parèt, jan timoun yo vini, ou wè mizè make nan vizaj yo. Ebyen, se pou le moman, Maïka te pran le plezi pou l te remèsye Mia pou si bèl jès sa a. Paske, n ap viv nan yon peyi kote ke moun pa fè moun konfyans. Nan yon peyi kote ke tout moun nèt ap chache yon kote pou yo loje kò yo. Nan yon peyi kote frè w, sè w, ou pè l. Alevwa pou yon moun ou pa konnen. Ebyen, Bondye te montre Mario ansanm avèk Maïka kòman lavi te ye. Epi, Mia te pran yo ak de bra louvri. Ebyen, Maïka te pran le plezi pou l te remèsye Mia, pou l te di Mia, mèsi bokou pou sa w fè nan lavi m. Mèsi jounen jodi a si w te ka ban m la pou m rete. Mèsi p ap sifi. Mèsi anpil. Ebyen, se pou la a, Mario li menm ki te pwofite pou l di Mia konsa ke li pa gen remèsiman l ap bay Mia li menm. Tout remèsiman l ap bay Mia, se mèsi pou kay sa a, pou lanfè sa a. Men èske Mario gen rezon paske yon moun te ka kèlkeswa moun li ye a, men lè yon moun fè byen avè w, ou sipoze rekonèt sa. Men Mario pa t pase l konsa. Mario te di Mia mèsi pou lanfè a, marigwen. Ebyen, se la a, Bassin kite Chamaël. Aprè tout sakrifis Chamaël fè, aprè tout kòb Chamaël pran nan men Black G, jis pou l te li menm avèk Bassin pou te kapab byen viv. Ebyen, Bassin te gen bon madanm ni. Ebyen, se lè moman Bassin kwaze ansanm avèk fi a, l ap pale ansanm avèk madanm ni. Li pwomèt fi a ke fi a pral byen viv, li pwomèt fi a ke tout bagay pral oke pou li, paske jounen jodi a, li gen kòb, li gen lajan. Mario raple Mia tout sa ki te konn pase anndan. Men pa kont, Mario te konn dòmi nan lari. Li bliye jou sa yo. Li bliye kote li te konn dòmi. Ebyen se la, aprè bon ti tan ap pale, remèsiman sou remèsiman, Mario avèk Théodore ansanm avèk Maïka, yo te deside ale. Aprè yo fin remèsye Mia. Ebyen se pou m di w nan lavi zanmi m, pa koute kouran, pa koute kòman peyi a prale. Gen moun ki bezwen èd vrèman. Jounen jodi a, si Mia te gad sitiyasyon peyi a, li pa t ap janm ka ede Maïka ansanm avèk Mario. Men se paske l pa gad sitiyasyon peyi a. Li gade moun nan avan pou te kapab ede l. Malgre anpil fwa w konn ede yon moun, pafwa tou, se zi pou mete nan tèt ou. Men, pa pran bagay yo negatif sèlman. Ou ka ede yon moun tou ki nan bezwen. Ou ka ede yon moun k ap chache vrèman. Donk, se enpòtan zanmi m, lè w ede yon moun, e Bondye ap remèt ou sa. Tout sa w fè nan lavi ki mal, w ap peye l kanmenm. Ebyen se pou la, Chamaël li menm, jounen jodi a ki fou nan lari, l ap chèche Bastien. Èske tèt Chamaël pa pati? Poukisa Chamaël li menm, li te oblije fè l konsa? Black G ansanm avèk Malandr redi, yo pwodui tout sa yo genyen. Yo redi, yo fè tout sa yo posede. Jounen jodi a, pou se konsa sa pase. Jounen jodi a, pou se pwòp sè Malandr ki pran bagay yo. Pou se pwòp sè Malandr ki vòlè yo. Ebyen, Chamaël li menm, li t ap chache, li jwenn. Non sèlman li t ap pran kòb yo pou l te bay Bastien, ebyen Bastien pran kòb yo, li vole, li kite Chamaël nan gwo pwoblèm. Ebyen jounen jodi a Chamaël fou. Apre Black G te pran l te fin bat li byen bat. Black G te prè a tiye Chamaël, men malerezman li pa t gentan tiye l, Bastien te ede l sove. Ebyen jounen jodi a, Chamaël fou. Chamaël ap mande moun èske yo pa konèt Bastien. Chamaël ap mande tout moun nèt. Se pou sa m di w zanmi m, kèlkeswa sa w fè sou tè sa, se sou tè w ap wè l. Kèlkeswa sa w fè yon moun, w ap peye l kanmenm. Kèlkeswa sa w ta fè, ou panse ke ou pral byen pase aprè, m asire w ke non sèlman w ap peye sa w fè a, e w riske pèdi tout sa w te vòlè yo, paske yo pa pou ou. Se menm jan an, lè w tiye yon moun pou yon bagay ke l posede, èske w ap ka pran bagay yo? Non. Men, pafwa nou kite mal la pran tèt nou. Nou kite mal la a twòp pousantaj sou nou. Ebyen se la, Chamaël fou nan lari, l ap mande tout moun nèt pou Bastien, si yo pa wè Bastien pou li. Malandr li menm ki inosan, Malandr li menm, bagay yo konplike pou li. Paske, jis jounen jodi a, li pa janm ka alèz, li pa konn jan Black G wè l. Pou l gen mari l, yo nan kay, yo pwodui tout bagay. Chamaël annik parèt, li met divizyon. Non sèlman li met divizyon, e li kraze tout bagay, li pran lajan, li pran kay. Ebyen se pou le moman, pandan Malandr lakay li, l ap pran ti van. Epi se pou le moman, Waldji. Waldji ki se nèg ki t ap travay ansanm avèk Black G. Waldji ki se nèg ki t ap fè regle bagay magouy ansanm avèk Black G. Ki te la pou l toujou ede Black G fè yon seri de bagay. Ebyen, jan de moun sa yo, depi w dwe yo kòb yo, y ap touche l kanmenm. Ebyen, se la, Waldji te parèt, li te jwenn Malandr. Li te mande Malandr, èske mari l pa la, ki se Black G, fè l wè Black G pou li silvouplè. Ebyen, se pou le moman, Malandr pa t ka konprann. Pou li menm, li panse Black G te stope bagay sa. Poutan, Black G t ap fè sa an kachèt. M ap raple m, se li menm ki t ap siveye Maïka avèk JP. Antouka, Waldji enplike nan yon pakèt bagay ansanm avèk Black G. Ebyen, se pou le moman, li fè Malandr konnen ke se touche l vin touche. E ke si yo pa peye l, l ap touche jan l kapab. Si yo pa peye l, lè l tounen bò isi a, li ka fè gwo deblozay. Ebyen, Malandr te sezi paske pou li menm, li pa t panse Black G nan jan de moun sa yo ankò. Paske li raple l yon lè, li te fè misye malonèt pou misye pa t mache dèyè mari l ankò. Men, malerezman, sa pa t nan ide Black G tou. Paske tout sa ki enpòtan pou li, se fè bagay ki pa dwat, andeyò de kòb li genyen. Ebyen, se pou le moman Waldji pale ansanm avèk Maland, li di Maland, si ke m retounen la, m pa jwenn kòb la, m ap touche l jan m kapab. E ou riske pèdi vi w tou. Ebyen, kesyon k ap poze, èske Black G pral jwenn kòb sa? Paske, menm moun k ap travay lakay Black G, Black G pa ka peye. Alevwa pou moun k ap kenbe zam pou li. Ebyen, bagay yo vrèman konplike. Nou pa konnen dirèkteman vrèman ki sa ki kapab koze apre sa. Black G ki kanpe devan lakay li, l ap pran ti van, tèt li cho kon vè lanp, li pa konn kote l ta met kò l, tèlman difikilte yo anpil pou li. Li wè l pa rete yon goud nan pòch li. Yon Black G k renmen fè kò l move, yon Black G k renmen montre tout moun li genyen. Men jounen jodi a, Black G antre nan koki. Chamael sove ak tout bagay. Mario li menm ki t ap vini, ki t ap sot dèyè a ti sakèt li, li wè Black G kanpe bò wout la. Ebyen, se pou le moman Mario te pwofite aji. Sa s on leson l ye. Pa mete kwè ke w ap fè w moun mal chak jou. E gon lè, lanati p ap an favè w. L ap fè moun sa fè w mal tou. L ap fè moun sa touche w. L ap fè moun sa fè w pran leson de sa w te konn fè yo. Ebyen se pou le moman, Black G li menm ki te kanpe, epi Mario touswit te vin sou Black G pou l ap moke l de Black G. Li prèske bat Black G. Paske li sonje tout mizè Black G fè l pase. Li sonje tout sa Black G fè l andire. Jis paske l pa gen lajan. Jis paske li pa ka kouri yon machin. Jis paske l pa gen bèl kay. Ebyen, Black G te moutre li òr sosyete a. Black G te depataje l jounen jodi a. Mario li menm, li kanpe anfas Black G pou l bay Black G kou. Théodore li menm ki se yon moun fòme, ki se yon moun ki al legliz, ki respekte Bondye. E jounen jodi a, si ke li ka kote l ye a, Bondye pou bokou ladan l. Li te tou pran le swen pou l di Black G, li ta swete wè Black G ki pral legliz. Li ta swete wè Black G ki chanje. Li ta swete wè Black G li menm ki pran yon lòt chemen, ki rejwenn Bondye. Maïka li menm k ap salye Black G tou timidman, paske li konn mizè Black G fè l pase pou JP, pou relasyon yo. Li konn tout sa Black G. An gwo, Black G te vrèman yon pès nan mitan moun yo. Black G pa t lache yo yon may. Black G te enpoze yo viv. Men jounen jodi a, Black G frèt kon mab. Black G antre nan koki l, paske bagay yo konplike pou li. Li pa wè devan, li pa wè dèyè.